Madam Béatrice, bonjou. Bonjou, Bondye beni nou, Bondye beni Ayiti, Bondye beni nasyon an, Ayisyen kou Ayisyèn ki aletranje yo, Bondye beni nou maten an. Maranatha, Maranatha, Jésus revient bientôt. Alelouya. Ekoto pa, epakoto ba, emakou, ekskou, epakou, ekouma, epakoto, epakoto, epakoto. Nou beni non le Seigneur, nou beni non Yeshua, Hamashia, nou beni non le grand créateur de l'univers haïtien. Nou beni non Ayiti, nou beni non Ayisyen yo. Nou di Bondye mèsi pou gras li, paske l renmen nou, li vle nou, men nou menm nou pa renmen l. E Bondye te itilize m pou m te vin nan maten deba. E mwen t al mande Bondye pou l eklèsi m plis, paske m te twouve m pa t pale ase. Ebyen maten an, le Seyè te etone m, li te vrèman etone m, kote li t ap ban m yon pakèt lòt mesaj ankò maten an. E li di m li pa voye m lòt kote, li voye m nan maten deba. Paske l gon misyon pou maten deba nan peyi Dayiti. E maten an, m pa vin la nan lòm mwen, paske m pa t ap kapab pale gwosè bagay sa yo, se Letènèl ki m'a anvwaye. Amèn. E koto oko patou, e pakotou, e kotou ka, e pakata ou, e pakotou. Le sang de Jésus nan peyi a kounya menm. Le sang de Jésus sou chak nasyon an kounya menm. Ke lespri de liberasyon kapab antre kounya menm nan peyi a dans le nom de Jésus. Ke espri de liberasyon kapab antre nan chak grenn Ayisyen dans le nom de Jésus. Ke zye pèp sa kapab ouvri kounya menm dans le nom de Jésus. Ke tout espri, ke tout espri ki ta bloke pèp sa, nou deklare dife e anatèm dans le nom de Jésus. E nou libere chak nasyon, chak pèp dans le nom de Jésus. Ayiti, an avan! Alelouya! Ayiti, an avan! Alelouya! Yes. E mwen di Bondye mèsi maten an, paske mwen vin la. E maten an, Bondye t ap itilize m ankò. Li di m konsa ke pou m di chak moun ki gen lò ak dyaman pou yo sere yo yon kote byen lwen pou li, moun ki gen kuiv, pou yo rasanble kuiv, sere kuiv yo pou li. Li mande pou chak Ayisyen, moun ki genyen an makèt yo, moun ki genyen an magazen yo, pou yo kapab desann manje a a zewo pou li. Pou yo desann tout manje nan peyi a a zewo. E moun ki pa ka achte manje, tande wi Ayisyen, moun ki pa ka achte manje, ki p ap gen kòb pou y achte manje, pou magazen yo fè yo kado farin, lwil, sik. Nou tande wi, moun ki ka achte manje peyi, y ap achte manje peyi ki se diri an. Men moun ki pa ka achte manje peyi, se sak diri an, pou yo lave diri an pandan 4 fwa. Apre sa, li di pou nou achte medikaman. Medikaman pou lafyèv, pou grip. Pou nou achte pansman, gan, pou nou achte famadin, betadin, e pou nou achte aparèy pou kontwole tansyon, aparèy pou kontwole sik, aparèy pou nou kontwole fyèv. Li mande moun ki pa ka achte medikaman yo pou yo chache fèy an kantite pou yo mete yon kote. E li di moun ki gen espri disèneman, ki va antre nan jèn, ki va priye, li va di yo ki andwa ke yo va pran. Men li pa bay moun lòd pou evakye konsa, paske gen nan nou ki sipoze mouri. Li di moun ki pa gen espri disèneman yo, moun ki rebèl yo ki pa vle priye, lè nou va wè katastwòf la, piga nou kouri, pito nou rete kote nou ye a, nou priye, nou mande padon, paske nou pa t janm kwè. Li di moun ki gen lajan, ki vòlè lajan peyi a nan men yo, kòmanse al pran l nan bank, kòmanse distribiye yo. Paske si nou pa fè sa, ki di moun ki gen lajan ni Ayiti, ni aletranje, y ap pèdi tout. Li di, moun ki kapab bay moun bò lakay ou manje, bay manje, men ki se plis li akselere, se farin avèk lwil, avèk sik, li di. Epi li di ankò, pou nou priye, pou l kapab di ki andwa pou nou pran, paske l rezève andwa deja pou moun k ap sove yo, moun ki kwè yo. Li di pou nou achte Bib kreyòl an kantite, pou nou achte Bib kreyòl an kantite, li bezwen anpil kwiv, anpil lò pou nou sere pou li. Li pa pale de ajan, li pale de lò, dyaman. Moun ki gen lakay ou, mete yo yon kote, pyès nou, mete yo yon kote. Achte medikaman pou fyèv, pou tansyon, medikaman pou doulè. Li pa vin di m bay dat, ni pale de dat, li voye di nou pou nou prepare nou. Men nou bezwen farin, nou bezwen lwil, nou bezwen sik, nou bezwen medikaman, pansman. Li t ap pale mwen de 5 galon dlo a, aprè li di m 5 galon dlo a twò lou, gen kote l p ap ka kenbe l. Men moun ki kapab achte sachè dlo an kantite, pou yo kapab mete yon kote, galon, ti galon bidon dlo yo pou nou mete yon kote, akwatab pou nou mete yon kote. Aprè sa, li di m ankò, li di mwen, pou nou antre nan jèn, pou l bay chak moun andwa ke yo dwe fè a, andwa wout yo fè a, yo gen pou yo fè, pou yo ale refijye yo a. Li di m tout moun pataje. Li di m pou m di, mache Ti Toni pou li, Ti Toni, Bondye voye pale avèk ou, w ap desann manje a, pa gade de pri chè, de lajan, men Bondye vle beni w, Bondye vle beni ou, w ap bay kantite manje ou kapab, kantite lwil, chache moun ki pa genyen. E Lesenyè di moun ki kapab pa pran manje sa yo, pa pran yo, moun ki ka achte, pa pran yo, ni pa pran manje de fwa. Moun makèt yo, Bondye voye di nou, desann, si nou bezwen byen nou sove, pataje nan richès nou yo, pataje nan byen nou. Li di ankò, sa fè, li di lemond antye, li pa voye di Ayiti sèlman, li voye di lemond antye. Pou ki rezon? Li voye di, sa fè l pral touche lemond antye, se paske pou lòt peyi pa vin ede nou ankò. Pou lòt peyi pa vin ba nou èd paske tout peyi pral gen pwoblèm pa yo. Ayisyen pral retire Ayisyen parèy li nan tou ak sa l posede, nou pa bezwen ni dlo, ni manje k ap sòti nan lòt peyi yo ankò, se pwòp Ayisyen ki pral aranje yo pwòp yo menm ki pou fè sa ki gen pou fèt la. Se mesaj sa ke mwen te genyen maten an, ke le Seyè t ap konfime m avèk dlo nan zye, kote li di gen anpil moun ki pral pran wout a pye, ki pral chache yon kote pou yo mete tèt yo. Men li di se lave men sou atè, fòk nou priye dabò, fòk nou lave nou dabò, fòk nou netwaye nou dabò. Se pa kouri kite yon zòn al yon zòn, fòk nou eseye aplike tout sa li di nou nan 10 kòmandman de Dye a, epi priye ak fanmi nou, mande Bondye direksyon kote pou nou ale, paske li gentan aranje yon teritwa pou Ayisyen ki ap sove yo. E li di tout moun ki te pran lajan peyi a, li konnen lajan yo la, li di moun ki gen konfrefò yo, retire konfrefò nou kote nou mete l la, di pataje nan konfrefò nou yo, nan kòb nou, men sere lò avèk kuiv pou li. Se tout mesaj sa a ke nou te genyen maten an, ke Bondye te konfime nou. E lè n ap mande Senyè a, nou p ap kapab bay mesaj an jodi an, li di m si m pa degaje m, l ap pran m. Se sa fè maten an, mwen te santi pou m te vin la, pou m te kapab distribiye mesaj lan. Ke moun ki gen manje lakay ou kòmanse distribiye ak lòt moun, moun ki gen kòb an kantite k ap pouri yo, kòmanse distribiye ak lòt moun, paske se pa sèlman Ayiti ki pral frape, se lemond antye, paske Senyè a di li p ap kite lòt nasyon vin ede nou ankò. Bon. Ok. Mwen gen de twa ti kesyon. Wi. Bon. Men m ap kòmanse pa dènye a. Dènye a ou di an, Senyè a di w pou w vin bay mesaj la, lè w di ou p ap kapab, li di si w pa vini, l ap pran w. Se pa sa? Se pa sa w di? Ya, paske dèfwa nou toujou kite yon pèp ap soufri sou konsyans nou, paske nou toujou pè fè travay Bondye nan lòd e disiplin, e se sa fè ki rann nou jounen jodi an, lè a rive sou nou ke erezman legliz yo pa fè travay yo, lòt moun pa fè travay yo, youn ap gade sou lòt, lòt la di se zafè pa m, se zafè pa yon lòt. Le Seyè li menm, l ap chache fè yon bagay ke li renmen nou anpil e li vle sove nou, si se ta pou Senyè a, li ta renmen libere Ayiti a tout Ayisyen ki ladan l. Ebyen, m pral pran yon ti konsiderasyon. Sipozon maten lè m rankontre w la, si m te di m p ap ka resevwa w, kounye a se pa ou li t ap pran, se mwen li t ap pran? Bon, li konnen gen moman sa yo. Petèt li te ka pran w, sa pral depan si w te kite. Li te ka pran m? Wi, petèt si w te kite jounen an pase, ou pa t mande Leseyè padon. Non, men m pa t gen responsablite. Non, ou gen dwa pa gen responsablite, men w gen yon responsablite pou tande m, pou w fè mesaj la pase. Se paske l konnen w gen kapasite a ki fè l voye m. Bon, mentnan, An nou di, pandan m wè ou kòmanse pale, epi m wè gon vibrasyon, gon vibrasyon. D'où vient cette vibration? Vibrasyon sa, li sòti nan non papa nou, ki se Yahweh, Yeshua HaMashiach, le vrai créateur, le vrai Dieu, an. Moun ki kreye latè, ki kreye lanati, ki kreye lòm nan, se lakay li ke li sòti. Paske plizyè fwa moun ap vin pale, li poko janm ebranle, men li vle ebranle paske li fache. Wi, men m wè ou rive yon kote jiskaske w ap pale epi dlo ap koule nan zye w. Sa fè mwen ap kriye, se paske mwen te di Senyè a m pa kwè tout sa l ap voye di m yo, kreye yon bagay ke se li menm k ap pale avèk mwen, epi li fè m santi yon doulè tankou se yon moun ki gen tranche pou pèp lan. Se sa fè mwen vin pa ka sipòte ankò ke dlo ponpe nan zye m. Èske w santi w byen delivre mesaj la? Mwen santi mwen bay mesaj la, men mwen santi gen moun ki ap inyore sa, paske yo pa vle konprann. Menm oparavan, lè Lesenyè te voye m bay 10 kòmandman an, mwen resevwa anpil apèl, paske Senyè a pa t ban m lòd pou m te ouvri telefòn nan touswit. Li te di mwen m ap ouvri l sou konbyen jou, paske gen moun k ap fè dèzatak tou. E lè m vin ouvri telefòn nan, mwen byen kontan e mwen beni lòt moun ki te asepte mesaj lan, ki te tande l, ki rele m, e ke Lesenyè te mete nou priye avèk yo e libere yo, e anpil bagay fèt atravè telefòn nan ak moun ki te rele nou nan telefòn yo. Bon. Bon travay, kouraj. Mèsi, e m ap di nou kouraj tou, priye, konnen Bondye egziste, mete Bondye anndan nou, e renonse a tout sa ke nou panse yo di nou ki te ba nou endepandans yo. Epi chak kote nou pase, fè mesaj lan pase jan nou kapab. E si nou genyen, pataje a fè sa Bondye di nou. E konsilte Bondye tou, paske li prè pou l pale a chak grenn moun, pou l di nou ki andwa pou nou pran. Paske li rezève andwa, il kote ke, paske si m pa kache de di nou, kit anba, kit nan isit, kit anwo, se kòmsi Ayiti pral tounen yon lòt il. Se kòmsi nou pral pran yon lòt endepandans, men endepandans la se Lesenyè menm ankò ki pral bay li. Ke pou l fè yo respekte kiyès nou ye. Ebyen, ke Bondye beni w. Mèsi, e Bondye beni nou. Shalom, shalom. M te kontan avèk nou jodi a. Kouraj, kouraj. Mèsi. Nan non Bondye. Bon! E sèvis Maten Deba. Maten Deba depi menm nan nesans li, ki pran responsablite. Eskize m, si gen moun ki ta vle rekontakte m ankò nan menm nimewo a, 46 06 31 66. Alò, se te 46. Ya, 46 06 31 40 66. Ok. Mèsi, Bondye beni nou Ayiti.